Ki sa yo ye, e mwen k fè yo, e mwen k pwodui yo, e mwen k antre yo Ayiti. Men pwoblèm, men pwoblèm peyi a. Men kote peyi a bezwen yon solisyon an menn. Sa vle di ke jounen jodi a, diran tan moun nou di n ap chache, y ap chache sekirite, y ap chache sekirite, n ap di peyi pa bon, peyi pa bon. E nou wi nan dyaspora a k antre sa yo. Ou konprann? Se boujwa yo ki antre yo. Sa vle di mwen m pa vwayaje non. Se moun ki vwayaje yo ki antre sa yo frè. Jounen jodi a tout bagay sa yo menn. Se sou li pou n pale. Jounen jodi a pa vin wè de ti nèg ki tout pa bon non. Se wè de moun, ou konprann, k ap fè mas kòb yo lan peyi a, k ap fè, ou konprann, k ap pwodui ensekirite lan peyi a. Se moun sa ou pou n wè. Moun k ap antre bal, k ap antre zam yo. E dyaspora sa pou nou wè. Se yo pou nou pran pou nou wè kòman ou konprann nou ka jere pwoblèm dwàn nan. Kòman nou pran nou ka antre nan konsyans otorite ayisyen yo. Pou nou wè, ou konprann, si n ka fè peyi wi. Diran tan n ap viv nan yon peyi konsa, yon peyi kòmsi yon leta ki gen fòs kote, ki gen patipri, nou panse peyi ka mache, baw. Nou fèk kòmanse wè ensekirite a. N ap toujou, mwen menm, n ap toujou gen pwoblèm avè m, n ap toujou bezwen pou m mouri, n ap toujou bezwen pou lòt, ta de lòt moun mouri. Men jounen jodi a la, e pa li k solisyon an. Men m di nou, konprann, gon pakèt nèg ki lan prizon, ki ap fè non, men Anèl mouri. Sa vle di ke, èske wè Anèl ki te pwoblèm peyi a vre? Men l mouri la, èske nou wè Anèl ki pwoblèm peyi a vre? Men l mouri. E li k pwoblèm peyi a? N ap soumen nou. Kou nou vle pran peyi a an chaj, n ap pran peyi a an chaj. Non paske yo pran Moussa t ap pale sou sa deja. L ap di men sa yo fè, yo fè, yo fè, yo fè. Men fòk yo wè, yo pran sistèm sa nou gen lakay nou menm pèp ayisyen. Ki nan sèvo nou an pa bon. Nou gon sistèm tou, ou konprann, ki pa bon. Nou menm Ayisyen nou pa konn sa nou vle. Tout sa yo ba nou ba la dwat e gòch, nou toujou di l bon pou nou. Konprann? E konsa nou ye. Depi nou renmen yon moun, nou p ap dakò yo pale n mal. Menm ke l p ap fè sa k pa bon. Menm ke l ap fè sa k pa bon, nou pa dakò yo pale moun sa mal, paske moun pa nou. Men yon peyi pa ka fonksyone konsa, men fòk nou chache yon reyalite, men, pou nou wè, anprann antre peyi a nan kad dyalòg, pou nou wè, anprann kijan nou ka sove peyi a. Mwen menm, pandan m ap di w sa, mwen menm, kouman m pral fè rete, mwen menm, pandan m gen zam ilegal nan men m, se nèg yo k pwodui l, pandan yo menm ki pwodui zam nan, yo menm ankò ki ka vle pou yo vin dèyè l nan men m. Ou panse, anprann, m ka bay zam nan konsa, konsa, san dyalòg, san pa gen yon antant? Pou mwen yo di polis, men gen polis nan zòn nan, epi tou mwen kouri di sanble zam yo pot bay lapolis. Konsa bagay la ye. Apre sa tande m mouri, apre tande zam sa yo mwen relanmen bandi ankò, ap pwodui pwoblèm nan peyi a. Non monchè, nèg la ap pran zam nan jan pou l pran l. L ap met grenn nan bouda l lè l pran l nan men l. La, ki moun ki ka fouti di Anèl pale nan telefòn avèk Jovenel? Ki moun ki ka fouti di sa? Anèl pa vivan pou l konfime sa. Ou pa ka repete sa. Ou konprann? E m di nou, sa k pase a gen 2 bagay, gen 2 rezon, gen 2 koz prensipal. Lòt yo kapab okazyonèl, men gen 2 koz fondamantal ki fè sa k pase a. Youn, pou yo touye Anèl. 2, pou dosye asasina Mèt Dorval la. Ou pa fè bagay kòmsi k ap pale pou bòykote mach la, e pa vre. E tout popilasyon an konnen jodi a, yo gon sèl randevou. Dimanch 28 fevriye, bonè bonè, tout moun pral nan lari an pou yo di Jovenel s on kriminèl ou ye, Jovenel s on asasen. Men jodi a la, nèg yo touye plis pase 150 moun jis pou yo regle afè pèsonèl yo. Gen 2 prizonye yo asasine, se 2 moun ki nan prizon pou yon deli. Gen 2 moun k ap pase, yo tire. Yo di a moun Kwadèboukè, yo pa konn a ki sen pou yo adrese. Gon pakèt fanmi ki gen frè yo k pa rantre, ki gen sè yo k pa rantre, ki gen papa yo k pa rantre, ki gen yon tonton k pa rantre nan sa k pase yè a. Mesye dam, ou wè sa k pase yè a, s on masak ki fèt. S on masak ki fèt. E nèg yo pral jije. E sa fè n ap lanse apèl la ankò yon fwa bò kote òganizasyon dwa moun yo, fòk nou dokimante e n pote plent kont Jovenel Moïse, kont rejim PHTK a ki masakre moun sa yo pou 2 koz. Pou 2 koz. Peyi n pou nou, mesye. Peyi n pou nou. Prizonye n pou nou. Bandi nou se pou nou l ye. Ekstrè l nan prizon an, tire l. Tire l. Tout inosan sa yo pa t bezwen mouri. Nou konnen dosye Mèt Dorval la, toutotan Jovenel la, li p ap abouti a anyen. Jovenel se premye obstak a dosye Mèt Dorval la. Toutotan misye la, toutotan misye gen tout enstitisyon yo nan men l, lajan pèp ayisyen an nan men l, toutotan misye kontwole polis la, dosye Mèt Dorval la p ap rive ankenn kote. Paske misye pa fouti livre madanm ni e dcpj konn sa. Gen anpil polisye nan nivo dcpj ki pale avè m. Nèg yo di m Mèt Osnel, nou wont, nou tris, nou endinye, nou fristre. Paske dosye sou asasina Mèt Dorval la, ankèt sa, si nèg yo te enpasyal, si nèg yo te respekte tèt yo, si nèg yo te endepandan, ankèt sa pa t ap pran 2 jou pou l reyalize, paske tout fè yo la, tout fè yo la. Li klè ke se Palè Nasyonal ki manje batonye a. E jodi a, temwen yo, moun yo te bay fè sèvis la pou yo a, moun yo te bay ranpli misyon an pou yo a, nèg yo ap chache elimine yo.